Bonsoir, bonjour, sa depann de lè n ap tann, n ap gade videyo a. E jodi a se 24 fevriye. Dènye fwa m te fè premye videyo pou cheve mwen an, se te 24 janvye. Alò mwen te di m ap fè li pou yon mwa. N ap vin gade evolisyon lwil la nan cheve mwen. Apre sa, mwen gen kèk konsèy tou m ap ban nou pou moun ki gen cheve pèmanant oubyen natirèl. Apre lè m fin mezire cheve. Bon. Jan cheve m ye la, li pa gen anyen, li pa gen lwil, li sèch. M pa mete, m pa ko mete anyen ladan. Se yè aprè midi m lave yo. E m ap mete lwil aswè a ladan. M ap mezire pou m wè evolisyon an. Ok. Ok. Dènye fwa lè m te mezire la, m sonje, m kwè li te la. Li te la. M pral wè. Kijan li ye? Detire sa. Ansanm avèk sa. Ay. Ok. Mwen di men kote cheve m ye aktyèlman. Li pase de sa a sa. Ok. Sa vle di, gen yon evolisyon de 2. Ay. Bon. M te di m ap ban nou kèk konsèy. Gen anpil moun ki k ap itilize lwil la. E gen anpil ladan yo k ap di jan lwil la anpeche cheve yo kase e vini cheve yo. Men gen de moun tou, sitou moun ki mete pèmanant yo, ki ap di cheve yo ap kase pandan y ap sèvi avèk lwil la. Sa mwen t ap di nou. Lè w mete pèmanant, se yon pwodui chimik ke w mete nan cheve w, ki vin rann cheve a gen de bagay li pa ka sipòte. Sa vle di, cheve pèmanant pa ka ret mouye, cheve pèmanant pa ka swe, depi l swe l ap kase. Se menm jan pou lwil la tou, si w mete twòp lwil nan cheve pèmanant, l ap kase l. Sa vle di, kisa? Gen de moun, ou mete yon pwodui chimik, pe enpòt li te mèt se te defrizan, demelan, e pèmanant, natirèl, tout se pwodui chimik yo ye. Ou pa ka mete lwil la 3 fwa pa semèn oubyen 4 fwa pa semèn. Cheve natirèl, pa mete l 4 fwa ou 3 fwa pa semèn. Se yon fwa pa semèn ou lave cheve ou. Pa egzanp, mwen menm, m lave cheve m yè. Epi m pral mete l jodi a. L ap fè 8 jou nan tèt mwen. M ap lave cheve m ankò dimanch pwochen. M ap mete lwil la lendi. Se konsa m fè l. Cheve m, jan nou wè l la, li pa gen pèmanant ladan l. Li pa gen pèmanant, li pa gen okenn pwodui chimik ladan. M pa mete pèmanant depi an avril lè yo te fin mete demelan, m kwè, nan tèt mwen. M pa mete ankò. Apre sa, pa bliye ke mwen te di nou fò cheve nou, pou nou aplike lwil la, fòk se sou cheve pwòp. Paske si cheve w sal, l ap vin fè yon, menm ou menm ou p ap santi w byen avèk tèt ou. Fò cheve w lave, lè cheve w fin lave, ou mete pèmanant lan. Answit, pa bliye ke Si w bezwen cheve w grandi e pa kase, pou l pa chite, non sèlman ou dwe pran swen deyò, sa vle di pou tèt ou, cheve w, men ou bezwen pran swen anndan w tou. Fò w manje fwi le maten, bat pou manje menm 2 fwi le maten, bwè anpil dlo, eseye bwè 8 vè dlo pa jou. Kontwole 8 vè dlo pa jou, eseye bwè l. Paske gen de moun ki pa bwè menm 2 vè dlo pa jou. E lè l santi l swaf, li bwè yon ti gout dlo. Epi l fini. L ap bon, dlo a bon ni pou po w, ni pou cheve w, ni pou zong ou, tout bagay nèt. Dlo bon, eseye bwè 8 vè dlo pa jou. Epi apre sa tou, gen yon ti konprime ki yo vann vitamin E, li kòm yon ti boul klè. Yo vann li nan famasi, nou ka achte yon pake, pa egzanp, epi nou bwè, chak semèn nou bwè youn. L ap ede nou, l ap ede nou avèk po nou, moun ki gen pwoblèm nan vizaj ki toujou plen bouton, l ap ede nou. Alò, mwen gen anpil moun ki voye foto, videyo ban mwen, kote yo, cheve yo fè anpil efò, ki pa kase, ki vini. Mwen byen kontan. E mwen espere ke nan jou yo, mwen gen kèk moun, kèk kliyan ki konn vini kote mwen. Egzat, se mwen ki toujou aplike l pou yo chak 8 jou. N ap gentan wè evolisyon an. Mwen fè foto e before la pou nou. Epi apre yon mwa, m ap montre nou moun nan yo. Pou nou wè evolisyon kèk lòt moun, pou nou pa wè se sèl mwen menm e lwil la mache pou li. Bon, mwen te kontan fè ti videyo sa pou nou. Mwen panse n ap rewè ankò yon lòt fwa. Bye bye.